Bonjou, byenvini. Alò, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke nou pral eksplike ou yon biznis, èske li se scam oubyen èske tou li pa scam. Ok, donk pa bliye nou pa gen anpil tan. Alò, videyo an, li vrèman senp epi li vrèman kout. Donk, kote ke w ap konnen èske li se scam, si li pa scam. Dabò, abone ansanm avèk chanèl lan. Ok, abone ansanm avèk chanèl lan ki kapab jwenn, toujou jwenn videyo ki ap ede ou, videyo ki ap ede ou antre blòg, ki ap ede ou fè tout afè ou san okenn pwoblèm. Mentnan, nou ap kòmanse e ke nou pral pale de èske biznis sa se scam oubyen tou èske li pa scam, tout sa ke ou menm w ap bezwen konnen. Ale, pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan epi kite yon like pou videyo an. Ok, èske CQR se scam oubyen se legit? Alò, nou pral pale de CQR, donk ou menm ki deja nan biznis lan, m panse ke ou gen dwa genyen yon enfòmasyon de CQR. Men nou menm, selon rechèch pa nou, e selon enfòmasyon ke nou jwenn sou biznis lan, petèt ke yo te gen dwa di w, petèt tou yo te gen dwa t ap kache w. Alò, se de sa ke nou pral pale. CQR se yon biznis kripto ke anpil Ayisyen dekouvri nan fen ane 2022 a. Alò, pèsòn an Ayiti, m panse, pa dekouvri biznis sa, alò san se pa an 2022 a. Mentnan, ou pral jwenn tout eksplikasyon jan ke nou prepare li la pou ou an, ok? Èske CQR li menm se yon scam oubyen èske se yon bon biznis? Ki avni CQR? W ap konnen tout sa nan videyo an. Alò, ou pral konnen kilè sit lan kreye, ki non yo ba li, kijan moun yo envesti ladan, ki bò biznis sa ye, ki USD, si USDT chite sa k ap pase, poukisa mwen menm pèsonèlman m pa fè l konfyans, paske antanke yon networker e se yon jesyonè de fon, e yon antreprenè depi 6 lane, alò ki ap teste, ki toujou ap chèche sit e envestisman sou entènèt, donk ki konnen majorite sa k bon yo e ki konnen tou sa ki pa bon yo. Èske biznis sa li menm l ap dire 1 an? Ok, disclaimer, epi yon bèl òf. Ok, se pati, m panse ke meni sa li depliyan, donk w ap kapab li, menm jan ke mwen menm m pral li pou ou an, e ke pou tande. Ok, dabò nan premye pati an, èske CQR li menm li lejitim? Sit wèb sa gen yon nòt ki vrèman ba, ki vle di yo rekòmande atansyon. Detektè twonpe nou an te pran yon gade nan sit sa ak endistri forex trading li yo, epi li ofri w yon revizyon san patipri anba. Donk, si ke ou bezwen al verifye ou menm pou wè score de konfyans sit sa, ou kapab ale sou Scamdoc, kote ke y ap di w men ki nivo. Sou Scamdoc li se 1%, epi sou ScanScam li se yon afè de 38 jiska 46%. Ok, donk ki pa vrèman, vrèman fyab, piske li pa rive nan 50%. Sit la kreye dimanch 13 novanm 2022 a minwi won. Ok, domèn nan achte sou yon sit ki rele godaddy.com. Ok, donk domèn nan li enskri 13 novanm 2022. Donk dènyeman la, m kapab di ki gen apèn 2 mwa. Ok, li ap ekspire menm dat la, men se nan 2023. Sa vle di 13 novanm 2023, ok, sit sa li menm, li p ap valab ankò. Donk 13 novanm 2023, li ap ekspire. E sesi, anba nan estati sit lan, yo p ap ka renouvle li, yo p ap ka transfere li, yo p ap ka bagay li. Donk, si ke ou gade imaj sa, ok, ki anba, w ap wè se enfòmasyon sou domèn nan, w ap wè ke yo di ou, kliyan sa, li siprime l entèdi, renouvle l entèdi, epi transfere li entèdi, menm mete ajou entèdi. Donk, sèl mwayen ki genyen, alò pou li, se kreye yon lòt domèn, ok, sou yon lòt non, ok, ki pa CQR. Ok, ki non yo bay sit la, yo rele li CQR. Ok, kijan moun envesti ladan li? Ok, nan CQR yo ba w aksè pou fè 5 dola USDT gratis. Apre yo ba ou posiblite pou achte yon sòt de lisans oubyen yon membership pou pa ka fè plis, pou kab fè plis lajan. Dezole. Ou achte ak yon aksè VIP pou kapab ranpli plis tach chak jou pou fè plis kòb. Donk, si ou bezwen fè plis kòb, oubyen ou gen plan anplis ou bezwen achte, fòk ou refere yon kantite de moun, swa pou vini yon gran patwon, menm jan nan tout MLM, e ke tout moun ki nan wo nivo yo, ok, donk yo benefisye plis ke tout moun ki nan ba nivo. Donk, si ke ou rekrite yon kantite de moun, donk biznis lan li menm, ok, li mete ou nan yon nivo, pa egzanp, nan Tiwis, yo rele ou, lè ke w ap pran nivo, yo rele ou direktè oubyen direktè rejyonal oubyen direktè entènasyonal. Donk, sa vle di ki fè, sa vle di ou genyen yon avans pase moun sa yo ki pa genyen menm kantite de moun ansanm avèk ou. Donk, ki bò biznis sa li menm li ye, ok, nou pa konnen sa, ok, nan rechèch nou yo, nou pa jwenn sa ladan, yo pa mete ki bò biznis lan sitiye, piske ni nan kote nou al chèche domèn nan, nou pa jwenn yon adrès kote ke yo achte domèn nan, ni nan apwopo biznis lan ki se CQR, nou pa jwenn kote biznis lan li menm li ye. Ok, tèm a kondisyon biznis lan, ok, yo pa dakò moun ki pa gen 18 an. Donk, menm si ke ou ta gen yon kontestasyon pou ta fè, depi ke ou pa gen 18 an, si ou pèdi yon kòb oubyen yon lòt bagay, donk ou p ap kapab konteste sa, piske nan tèm a kondisyon biznis lan, yo pa dakò sa. Donk, tèm a kondisyon, e plen lòt tèm a kondisyon ki genyen nan biznis lan, petèt yon moun gen dwa pa li l. M panse ke m te mete youn ki se nan atik 14 lan, m panse ke n ap wè sa ansanm avèk mwen. Donk, si USDT chite, sa k ap pase? Alò, tout moun konnen USDT se yon stable coin, se yon kriptomonè, alò se yon coin ki stab, li pa moute, li pa desann. Men gen anpil moun tou ki panse ke li pa ka chite. Donk, stable coin sa ki se USDT, li gen yon kapitalizasyon, ok, li kapab chite a nenpòt ki lè, ok. Sitou, yo deja fè yon pakèt kòmsi yon sòt de atak sou li, sa ke nou rele FUD, oubyen yo fè yon pakèt lòt bagay tankou FOMO an kriptomonè, donk ki pèmèt ke li menm li kapab tonbe nenpòt lè. Ok, biznis lan di ou nan tèm a kondisyon li yo, li pa responsab de sa, menm si ou ta gen 10 000 dola ladan. Ok, donk li pa responsab si ta gen yon pwoblèm, pa egzanp, e ke biznis lan ta fè kòmsi fayit, kòmsi ta gen yon kripto ki fè fayit, tou sa, li pa responsab pou li remèt ou okenn kòb. Donk si ke ou menm ou vle, ou kapab ale pou li tèm a kondisyon yo, ou menm w ap wè sa, si ke ou sou sit lan. Ok, poukisa mwen menm mwen pa fè l konfyans? Mwen pèsonèlman, antanke jesyonè de fon, mwen pa fè biznis lan konfyans paske nan tèm a kondisyon li yo, li di mwen ke si biznis lan fè fayit, m p ap gen dwa wè dokiman fayit li yo. Ok, donk, kit se manti, kit se verite, mwen dwe aksepte. Nan tèm a kondisyon yo, nan atik 14.4, donk ou kapab al gade ou menm pèsonèlman. Ok, èske biznis lan ap dire 1 an? Ok, èske biznis lan li menm l ap dire 1 an? Alò, gen moun ki di e ke depi yo fè kòb nan biznis lan, wi, yo pa bezwen konnen depi ke yo rantre kòb yo an, li mèt kraze. Bon, nou pa pral antre nan vi pèsonèl whatever moun ke li ye an, men, sensèman, si w ap konstwi yon bagay, se konstwi l ou fini. Donk, envesti jis pou manje oubyen jis pou bwè, ok, senpleman. Donk, prefere ou pa t envesti ditou, ok, prefere ou pa t envesti ditou, donk ou pa gen yon bagay ke w ap konstwi, tou sa. Ok, èske biznis lan ap dire 1 an? Jan ke m sot di li nan pati ki pase yo, donk domèn biznis lan, l ap ekspire nan menm peryòd li te achte li an, ki se 13 novanm 2023, li menm li ap ekspire e li p ap ka renouvle. Donk, ti analiz ke nou ap fè, alò, èske yon jan de biznis konsa, ok, yon jan de biznis konsa ki gen yon avni ki si, selon yon pakèt moun ki di ke yo fè yon pakèt kòb vrèman, e yo refere yon pakèt moun, e ke biznis lan sesi, li bon, wi, piske li peye. Men, moun yo pa vrèman kòmsi gade sou sa ke nou menm nou rele kòmsi lide biznis yo, nan ki bi yo kreye. Ok, nenpòt moun ki ap fè nenpòt mal lan kapab vini la, li dakò, li debouse l de 5 000, 10 000 dola. Donk, lesansyèl la, se ke li konnen ki kote li pral pran yon gwoup de moun. Paske biznis lan, si li ba w, li peye w 200 dola, pa egzanp, donk nan 200 dola lan, donk kòb ou te envesti an, li ladan. Mentnan, li fè kalkil lan pou ou. Donk, biznis lan, li pa pral ba ou kòmsi de seri opòtinite kòmsi se ou menm ki ap fè plis pase li. E li konn kote egzakteman li ap pran ou. Donk, ann di ke yon tèl biznis konsa, ki se yon biznis kriptomonè ki gen yon avni konsa, alò ki pwomèt yon avni konsa, donk achte yon domèn ki ap dire 1 an. Waw, yon dire de vi 1 an pou yon biznis ki si gran ke jan moun yo ta fè konnen, epi jan de non de non sa yo pou biznis, CQR tou senpleman, brèf konsa, senp konsa. Donk, sensèman, m vrèman pè. Alò, m pa pè e ke pou biznis lan, kòmsi swa menm pè pou moun ki ap envesti yo, e sitou moun ki ap refere moun yo nan biznis yo, paske laplipa de Ayisyen, lòske yo refere yo nan yon biznis e ke yo fè pèt, donk yo panse ke lajan li menm se nan men w li ye. Ok? Donk, mwen menm panse yon jan de biznis konsa, alò ki osi fyab ke jan moun yo vle fè ke moun konnen l lan, donk, m pa kwè ke li ka gen yon domèn ki ap dire sèlman 1 an. Yon biznis ki fyab ta sipoze gen yon domèn o minimòm ki ap dire 5 an. Donk, sou 5 an, yo kapab fè de seri de update pou fè l. Men yon biznis ki osi gran, e sesi gen youn nan atik li yo, li di an, donk ap gen upgrade nan biznis lan. M sonje gen yon biznis ki rele COTPS e ki te gen menm jan de atik sa. Donk, imedyatman moman upgrade lan rive, pa gen upgrade vre, biznis sa li menm li disparèt. Alò, nou pa di w sa nan yon fason pou pè, ok, se sa k fè nou di sa nan disclaimer an. Donk, videyo sa pa yon avi pa rapò a sa ke, e videyo sa se yon avi pa rapò avèk sa ke mwen konnen. Li pa di pèsòn pa envesti, ni li pa di pèsòn fè nenpòt lòt aksyon an. Ou ka fè pwòp rechèch pa ou e dekouvri verite pa ou avèk pwòp zye pa ou. Ok? E donk, pridan, ok, pridan, epi rete veyatif, donk, gade ou menm, gade kijan ke biznis sa si l ale e ke kòman ke ou pral ye, piske jan de biznis sa yo, jan ke nou di an, alepòk, nou rele yo Dubai, ok, Dubai, pou ki rezon? Paske biznis sa yo, se biznis 2, 3, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, epi yo ale. Ok, donk, m konnen videyo sa ap ofanse ou, men verite an pa ka kache, donk mwen oblije pataje videyo sa ansanm avèk ou. Donk, yon sipè òf, donk yon bèl òf, mwen menm mwen fè 200 dola chak mwa gras avèk yon robo Forex ke mwen ap itilize, ke ou menm tou, ou kapab itilize. Fonksyonalite robo an, li ap ba ou de 1 a 3 pousan chak jou, donk san li pa gen yon lè ke li ap kanpe. E robo sa fè enterè konpoze pou kont li, san ou pa bezwen reenvesti lòt lajan. Avantaj li, donk 1 pousan pa vle di anyen, men si ou gen 1000 dola ke w ap fè 1 pousan chak jou, sa ki bay 10 dola, donk chak jou w ap kapab itilize 5 dola pou manje, oubyen pou fè lesiv, oubyen pou fè lòt bagay kòmsi bezwen pèsonèl ou. Epi lòt 5 dola ou kapab mete li an ekonomi, si toutfwa ou ta gen yon pwoblèm, swa malad, swa yon pwòch ou malad, swa ou bezwen regle yon bagay kòmsi kèlkonk, oubyen ou ta vle fè yon lòt envestisman a long tèm, oubyen ou ta renmen pran ti plezi ou, al nan plaj, soti an fanmi, tou sa. Donk, si toutfwa ou te enterese ansanm avèk jan de aktivite sa yo, donk ki se robo an, ou kapab ekri mwen sou WhatsApp. Donk, w ap jwenn lyen WhatsApp mwen an nan deskripsyon videyo an, oubyen ou kapab jis ekri 46 16 27 35, oubyen ou kapab rele mwen dirèk. M ap ba ou yon apèsi de robo an. Ok, vwala. Donk, sa se MetaTrader 4. Donk, m panse ke si ou gen yon lide de trading, w ap konprann. Donk, sa e robo an ki an mach. Donk, li ap vann, li ap achte, li ap vann, li ap achte. Donk, sa, pati la, se pati kòb lan, ok? Donk, nou pa t dwe wè kalite chif sa devan nou. Men, se sa egzakteman. Donk, mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo e ke sou jan de biznis sa yo ki ap soti e ke nou ap pale plis sou sa pou nou ba w plis videyo. E ou menm ou kapab mande nou tou pou nou di nou nan kòmantè lan ki videyo ou ta renmen nou soti sou de seri de biznis ke ou konnen, èske li se scam, èske li pa scam, èske biznis sa ap dire, èske li p ap dire. Donk pa bliye abone ansanm avèk chanèl la, kite yon like pou videyo sa. Ok, mèsi, a la pwochèn. Pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi ou e ke pou li kapab konnen nouvèl lan. Bye bye.